Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou menm? Gen V, gen O, gen U, gen Z, gen E, gen N. Hey, hey. Nou menm men kouman nou ye? Nou menm men kouman nou ye? E bouzen nou ye nou menm? V, O, U, Z. Mes amours, vous savez pourquoi on est là? Paske gen bagay ki mande pou pale, fòk nou fè ti sòti, jan nou fè l lan, ok, en plein air, pou nou pale, e sesi bagay ekstrèmman enpòtan. Nou la, jan nou sot fè ti mache a la, ti pwomnad lan, pou nou kapab pale de fwaye a. Paske lè m ap kontwole, lè m ap konstate, mwen wè gen ti lejète. Donk se devwa pa m pou mwen chita avèk nou, pou nou pale. Mwen wè gen de ti fay ki genyen nan fwaye a. Cheri, ok, m ka konprann ansanm de bagay, men se nou menm ki pou aranje nou pou sa. Ban m wè valiz sa non. Valiz. Sa de? Han, a belè sa? Ah, se bagay pa dwòl. Ah, se yon bagay. Bon, depi w la vini, ou gentan wè tout bagay. Se pa dlo li sove, moun sa pa gen non nan bouch li. E wi sèlman. Bon, sa ki pase, mwen se te bloke, kòmsi pou fè yon bagay serye ansanm avè l. E la, se nan ye bagay la mache la. Bon, ale. Deja. Tank y ap bay, tank m ap pran. Gade. Oh, genlè papa. Dat papa. An chita la konsa, detache mesye, pa yon fanm la pou dekore baz la men. Ah, konnen. Mwen menm vin fè twazyèm. La menm, apa menm de fanm. Sa pase. Mesye, m twouve nou yon dilèm la menm. Bagay tèt chaje menm. Pa, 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 pa. Chè. Madanm ansent? Chè, li tos ansent. Gen bagay ki pi grav ki bagay sa yo? Chaje. Misye gen madanm mwen menm. M rankontre fanm nan. M rankontre l nan kafe. Èske m ka di s on kafe? E medam, m pa ba nou manti, m fyè de nou. M vle pou nou, pou nou plis fyè de nou. Se pou nou travay pou sa. Amanda, ou menm, ou fin fè filozofi, w ap antre a linivèsite. Medam, se m pa vle pou nou rete nan menm defòmasyon ke yo ba nou an. Aprann nou al lekòl epi kounye a la se pran gason, m pa vle sa. M vle pou nou fin fè filozofi nou, nou antre a linivèsite, nou aprann, nou pran diplòm epi pou nou antre nan biznis. Mwen se biznis m vle pou nou. Pou nou antre nan biznis, pou nou kapab des femmes, des femmes d'affaires. Donk pou se fè, pou antre nan biznis, nou konnen ke biznis gen 3 fason pou fè biznis. 3 fason, ki fason yo ye? Premyè fason an, swa ke. Èske m ka di s on kafe? Èske s on baz medam menm kòman ou fonksyone? Mwen menm se pase m te pase. Mwen ti grenn nan m t ap fonksyone m jwenn mwen bon. Konnen fanm nan tèlman byen kanpe, fanm nan bèl, fanm nan gon machandiz menn. Kòman sa m vle di w la e? Se ou konnen m pa parèt menn m pa ka dekole ankò. Tou kole. M tou kole. A vle di menm. Ban m, ban m, ban m. A vle di, ou renmen fanm nan malgre ou wè sa l ap fè a. Men kounye a la, sa ki nan tèt mwen, se ke m panse m ka pèd fanm nan, sòti nan baz lan. A vrè di, tankou nou menm la, nou ka nèk parèt nan baz la epi chwazi ti grenn militè a, nou fonksyone avè l. Tankou ou, kisa w panse w ka fè, ou panse w ka fè l M panse m te ka fè l sa l ap fè a. Paske m renmen fanm nan, m te vin wè sa. Ou pa konprann non? Men kounye a la. Ban m di w, ban m di w, kote bagay yo vin di a la, fè l kite l la. Paske kounye la, bezwen jan kòmsi sa l ap fè a, natirèlman li menm ki reponn avèk bezwen l. Èske w ka ede l kounye la? Paske mwen menm gen de kote m p ap foure tèt mwen. Mwen m pa pral di m pa renmen stil moun sa, bon m pa renmen stil moun sa. Bondye fè mwen madanm mwen pa nan moun sa yo. E pa diskrimine m ap diskrimine w non frè. Se pa sa m fè non. Men bon pou di moun nan kite yon bagay, ou menm gen kèk bagay fòk ou ka ede moun ladan yo. Non, kounye a, gen bagay fanm nan k ap jere misye tou wi. Mwen m konnen. Gen bagay fanm nan k ap jere misye. Yo, kòmsi w te la menm lè m t ap mande fanm nan pou l fè sa. Ebyen se sa fanm nan egzakteman reponn mwen. Fanm nan di m se sa k ede l peye kay, se sa k ede l avèk fanmi l. Donk, e m mande l si m ta pwopoze l ke mwen m prè pou m fè tout bagay sa pou li èske l ap aksepte? Ou kreye li, lè w pale de kreyasyon, biznis a sistèm, paske nòmalman nou konnen mond lan la, l ap fonksyone a sistèm. Kò a, lèt imen menm fonksyone a sistèm. Nou tout konn sa. Donk, lè nou gen yon pwoblèm respirasyon, se sistèm respiratwa la ki gen pwoblèm. Lè nou gen yon pwoblèm pipi, pwoblèm ren, se sistèm renal la. Donk, nou pale de biznis a sistèm, se 3 fason ki se kreye l. Lè w pale de kreyasyon, nou wè ke se li mande fòk nou pran 7 a 10 an pou mete yon biznis a sistèm pou l stab. W ap bezwen yon kapital de 7 chif. Donk sa mande yon efò. Dezyèm fason an, se achte l. Lè w di achte, ou pale dacha, se achte franchiz. Li mande yon minimòm 5 a 7 an. Li bezwen yon kapital de 5 chif. E twazyèm fason an ki se, ebyen, souskripsyon. Ebyen se la m vle pou nou ye. Paske lè n ap li Robert Kiyosaki nan Cadran du Cash Flow, Robert Kiyosaki di, li fè, li divize l an 4, premyè pati an ki se lèzanplwaye, ki reprezante 87 pousan nan mond lan, epi lè travayè otonòm, ki reprezante a 8 pousan nan mond lan. Donk nou wè 95 pousan popilasyon mondyal la ap kouri dèyè 5 pousan richès. E dezyèm pati tablo Cadran du Cash Flow Robert Kiyosaki an, nou wè lè biznisman yo reprezante a 4 pousan e lè envestisè yo reprezante a 1 pousan. Kounye a la m di manmzèl men si m ta prè pou m ede l, m pwopoze l tankou m ede l nan tout sans sa yo pou m ede l ekonomikman. Èske l prè? Ou di l ou pwopoze l sa deja? Yeah, m pwopoze l sa, tankou si m ta m ta jwenn yon travay m ap ede l, èske l prè pou l kite l? Li di m non, paske l ap fè travay la lontan, se yon abitid. Kounye a sa ki pase non fi e 1 plis 1 bay 2, sa vle di menm lè w ka ede l ou tou santi l t ap fè plis kòb toujou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di fi an menm se konsa l ye, jan mantalite gason ye pa fi a pa menm jan alèz. Ou ka toujou panse w ka ede l, epi li te gon fason l ap vibe menn, ede paran l, ou gen dwa ka ede l, men si w ap ka ede paran l avè l. Donk nou wè 5 pousan popilasyon mondyal la, y ap kouri dèyè 95 pousan richès nan mond lan. Donk, mwen mwen vle retire nou nan premyè pati an. Ok, nou gen yon efò pou fè. Kisa li mande? Li mande fòk nou gen rèv. Lè n gen rèv, fòk nou pran angajman. Men pou se fè, jan ke nou prale a pap bon. E nou kapab pran pa egzanp sou katye a, lòt medam yo, lòt jèn fi yo, kisa yo menm, nou pral se nèg sa yo lage, se jèn gason, se fimen, se bwè. Ebyen papi, nou gentan diferan, imajine w gade m gen 19 an, m fini lekòl mwen. Pa kont, lòt yo, yo pa menm rive lwen. Donk nou diferan papi. Sa pa sifi. Sa pa sifi. Ou poko menm kòmanse. Ok donk mwen menm se sa m vle. M vle pou nou devni des femmes d'affaires. Nou kwè mwen madanm mwen? Tande wi madanm, tande, des femmes d'affaires. Ok gran. Tande byen paske w fin tande deja. Pa gen diskisyon ok. Pa gen diskisyon ok. Amen. Donk mesdames, vous savez très bien je vous aime comme j'aime ma femme, je vous aime de tout cœur e mwen la pou m kontinye ap push up nou, pou m ede nou pou nou arive jiskobou. Donk pou nou gen randevou se o somè. Bon, m kwè ke medam yo tande Amanda pi grann, li tande. L ap pote konsèy pou Dalenchi. Wi. Ok. Donk, Amanda chérie, m vle pou w chanje bagay yo. Ok? M vle pou w plis egzanplè pou Dalenchi. Ok? Fò w sèvi egzanp pou li. L ap swiv ou. Yo di souvan, ti pwason swiv gwo pwason. Yeah. Ti misye menn, sa k pase? Ou pa di m anyen menn. Èske ou dakò a sa misye ap di yo? Monchè, mwen m pa dakò a sa misye di yo non. Paske si misye te nan plas ou, misye pa t ap kite fi a. Ou wè sa m di w la? Mwen patnè, mwen m ta konseye w mwen menm, rete a fi a. Sa m vle di w la menn, si w renmen fi a vre menn, e si se sa k ka ede fi a pou l okipe fanmi menn, m ta konseye w rete a fi a. Monchè, fè l kite l. Monchè, Lè l vle fè l kite l tande. Fè l kite l. Premyèman mwen menm m pa t ap pran l nan men l. Vin gon lòt pwoblèm ankò. Kèt. Nan kliyan sa yo, madanm w ap pede gen an, li ka vin fout youn pase w wi papa. E sa k fè menm m pa dakò. Kite bagay m pa pran nan men fi menm. Non monchè, fi a gentan renmen nèg la deja. Fi a gentan renmen l deja. Non, men li renmen l. Men èske kè moun nan li pa statik oubyen li pa gen yon kote kòmsi lè li brake sou yon moun li di e la l rete nèt non papa. Ba yo e abitid moun moun nan frekante plis tout sa yo men sa fè gen de bagay m pa sove madanm mwen avè yo baz. Oubyen ladan oubyen ladan oubyen m pa avè l se de bagay. Monchè e M dakò avèw. Ah se blag monchè, se blag kap bay monchè. M pa dakò di men mwen si se fonksyone mal fonksyone nou kwaze gen kèk konsa di mwen èske e m pa sèl nèg ki pase nan baz la kisa k vin de nan pa di mwen ki sa ki avèw pase. Vwala sa map diw men m pa tap pran nan men baz. Monchè ok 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 e di manzè renmen w si manzè renmen w bay manzè bay di manzè sa. Oubyen l kite pou l ansanm avè w, oubyen l ret nan baz la l pa ansanm avè w. Se lè w l ap fè yon chwa. An gwo, medam, mwen enstwi nou, mwen bay enfòmasyon sa a pou nou kapab pa travay ak moun ankò. Ok? Donk se rezon dèt ki fè m vin la pou fè ti pale sa a. Donk Amanda, pran men m. Janice, pran men m. Ok? Cheri, nou pral pale avèk lòt sousi. Dayenchi, ou tande? Oh, atansyon papi. Papi a bay manmi bon tan sèlman. Men, jis demen sèlman. Nous sommes assis là. Nous sommes assis. Non, kounya èske misye ka reponn a tout bezwen fi a? Si misye ka reponn a tout bezwen fi a, m pa gen pwoblèm non. Men si fi a e sa l ap fè pou bay tèt li manje. Men pa bliye m sot di w yon bagay. Fi a di m konsa, menm si m ta reponn a tout bezwen l, piske l gentan abitye avè l, li p ap fasil pou l kite l. Alò ke la se yon abitid. Bon, ou konnen l ap difisil pou l kite l vre. Paske li ka nan vi a lontan, l ap difisil pou l kite l. Men moun ki pa ladann yo si m pa viv. E sa m ta renmen konnen. Antoulèka mwen menm gen de bagay menm si mwen yon fi ou ladan yo pa madanm mwen fè m de bagay oubyen ou se zanmi plimen m plimen n ap plimen bagay n ap fè oubyen sou madanm mwen gen de liy ou sipoze dwat ladan yo frè m men se konsa m ye sa e prensip pa m. Fi sa yo gen fi ou ka avèl ki nan domèn nan ou reziyew avèl si moun nan son nesesite k fèl fèl men moun sa li menm se abitid son bagay li renmen li fèl. Ou ka konprann sa, men si se nesesite li te genyen, mwen m vin parèt pou m ede l, li pa aksepte l fè l la. Yeah, nesesite ou pa. Men ou janm ka ede fi a 100% nan li frè m. Ou janm ka ede fi a 100%. So, lè la, m dakò avè w la, hein, John. Ou konprann? M dakò avè w la. Men, mwen menm jan moun yo bon. Kòm m pa pral antre la, paske bagay ede fi a 100%, fi a ka ede w tou. Se pa sèl ou w ap ede, ede fi, ede fi, ede fi. Fi a ka ede w tou, bagay la. E vice versa li ye. Ou konprann? Sa vle di moun nan gen lòt bagay moun nan ka fè menm. Men kisa w deside fè kounya la? Mwen menm, m pa t ap fè yon bagay konsa. Èske w asepte manzè konsa? Jamè monchè. Men kite fanm nan monchè. Kite fanm nan oubyen kite kote a oubyen kite. Monchè, mwen m konseye w ret a fi a tande frè m. Rete avè l, men. Rete avè l. Si w renmen fi a, si w renmen fi a, poukisa? Bay nèg la yon ok, konvenk nèg la pou l fè sa. Monchè, si misye renmen fanm nan vre, e fanm nan poko ka kite jan de vi sa l ap mennen an, misye ret avè l. E misye pap ka konbe fanm nan a 100 pousan, poukisa misye ap fè konsa? Poukisa misye ap fè konsa pou l ka ede fi a? Non, pa moun ki konble moun a 100 pousan non. Chak moun ki konble moun a 50 50 epi fè 100. E si manzè fè 50 pa l la li menm. E konsa l ye wi apa. E nou menm met nan tèt nou e ou pou ap konble fi a 100 pousan. Pa gen radòt konsa. E ou menm tou. Bagay la se done e resevwa li ye, konsa li ye pou toulede moun yo. But si misye vin gen kèk bagay ki pa fè misye byen, paske lanmou papa pa sèlman di moun nan w renmen l bagay sa yo, but nèg la gen kè tou menm jan ansanm avè w, èske ou t ap asepte l? M ta asepte l mwen frè m. Ou t ap asepte l? Men genlè ti bagay lajan w jere w menm. Yo, mesye antouka men, mwen menm la, m gen pou fè, m gen pou fè pwopozisyon. Bon, bon, gade si l ap asepte l. E w ap switch. Anmwey, alo pwoblèm. Ebyen, ebyen, pa konnen desizyon lanmou li ye. Sa m di w la w ka toujou pwopoze manzè li, mwen m pa ta pran nan men. Ok, eskize m, m ap fè yon apèl la. Ah, m pa fè dictionnaire, dictionnaire nou. Wi. Pale non, pale cho. Bon, wè, kilè ou byen renmen dirèk la? Mwen ta abitye. Mwen ta abitye. Wè sa abitye. Sa w fè nan sa? Vin lakay mwen. M ap vin fè. Oh, ma ou envite w la. Lakay mwen sa w vin fè. Kòman sa w vin fè a? Kòman m ap vin fè? Kòman sa w vin fè? Pale, e bon konn dirèk, pale nou fini. Sa w ap pase sou kote a, pale w fini. Koulè mwen anvi fè peche nan kò m. Mwen menm? Ou anvi koulè sa fè ye? Men sa m di, mwen anvi fè peche nan kò m. E mwen sa kote. Ou pa konnen? Kòman sa konnen? Ou ap pale m de koulè. Sa koulè blan? Koulè blan? Wi. Kounye la, e bay tou nou menm lage bay yo? Pa granmoun nou ye? Misye granmoun yo pa sou fè bagay yo. De tout fason map tann nou tande ti tande non. Pa di m se pa vin fè non. Ah, nou pa timoun piti. Lè nou pral nan makèt, ou pa konnen mache Mwen pa renmen swipriz. Yon fwa vin fè a m konnen m mache tou kòrèk. Mwen mache a de kilòt. De kilòt pou fè? Lakay m a de kilòt. Ou pa chire kilòt mwen? Non, pa vin di. Pou gen kilòt vè. Oh, pa m ta wi. Sa pa te di ou konprann wi. Ou konprann wi. M pa konprann jiska prezan non. Kisa w vin di? Ah, mwen menm plimen? Kisa? Granmoun ap pase pa bò pou di yon bagay. Kisa granmoun sa w tande plimen m cheri? Wi. Bon, m te ka menm plimen depi menm jou a. Oh, pa ti sa wi. Kounya la. Gen frè la. Ou pa goute pou ale? Non, goute pou ale. Apa w pa di m ka goute pou rete? Non, pa di sa. Ou pa kwè nan tèt ou? M pa di sa non. Men twò rapid. Non, yo bagay pa konn twò rapid non. Se pa se sa. Papa! Ou sot di ou di al travay, mwen m jis deplase m. Al travay nan teni m ye a cheri, sa w ap di konsa? Alò kounye a ou Fè sa. El pou toi. Ah, ou deplase vin nan otèl avèk yon jèn fi, pa vre? Talè. Kite sa pa ou. Ann ale. Ou vin nan otèl kounye a, fi? Ou wè w sot nan otèl, pa vre? Ou wè m sot nan otèl, cheri. E menm si m desann, m sot nan otèl. Pandan ke. Cheri, kite m pale. Tu te tais, ok? Tu te tais. Cheri, w ap pale avè m, ok? Ebyen, pa reponn. Non, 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 pa gen sa, m pale avè l. Ann ale. M granmoun, m al nan otèl, m al nan otèl, sa gen. Ou gen dwa la pou yon timoun voye w sou mesye mwen al nan otèl avèk yon vèmin. Oh, gad kòman yon timoun anpil ou pap, kòmsi ou pap di l anyen? Sa w vle di m? Cheri, m pa di w avè m pou pale? Èske m pa di w sa? La, li reponn mwen. Èske m pa di w se avè m pou pale? Ou konn papa w trè byen. Kounya mesye ap mache di l gon timoun, yon ti kle, yon ti bifèt gon wotè, Son timoun li ye, ti bifèt gon tiwa. M di w kontwole w. Li stupide anpil antanke. Cheri, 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 tande. Son mesye marye wi sa ye, ou pa konn sa? Sa k di w m pa yon madan marye? M prale kite nou la wi. M prale kite nou. M prale kite nou. Sanwi. Hein? Kòman w prale kite nou wap klase l. Son timoun li ye. Si l te respekte w l pa janm fè sèn sa nan lari. Son timoun li ye wap mete l nan wòl li. Ou konprann sa m di w mwen map pase l 200 timoun si ke w pa ka ekilibre timoun ou an. Kounya rete nan kay la tou, vin kouche avè w nan kay la tou. Si pa w fò respekte pitit ou, konn sa? Fò pitit ou a respekte m tou wi. Cheri, si w se pitit mwen, fò w respekte yon moun ke m ap koutwaye, ok? W ap koutwaye yon moun, waw. Kounya w presize pou mwen, w ap koutwaye yon moun, pa vre? Pandan ke manmi konnen ou menm, lè w ap siveye m Ayiti, pa vre? Manmi de èl, ou wè manmi? Jèn fi, ban m yon ti bagay, wè n ap pale, w ap silans, tande sa m di w non, w ap silans kite m pale. Ou tande byen sa m di w lan? Vèmin a ke. La, ou depase lè bòn. Ou depase lè bòn. Tande? Ou depase lè bòn. Ou tande? Depase lè bòn. Prefere m ale. Ou konn bagay ki di ki vle respè sou le koki lan? Alò pou gen madanm ou la, pou gen pitit fi, epi sa. Wè nan epòk mwen m ta fè papa m yon bagay konsa, li t ap rale senti w kale m. Se yon timoun. Silans! M ap pale pi gran. M pi gran silans. Gen de bagay nou pa ka fè nan lari an. Non, non pa fè m sa. Non, tande, tande. Ti moun ap fè m Ayayay. Gen de bagay nou pa ka fè nan lari an. Ann ale, w ap fè kòlè tou. Gen bagay nou pa ka fè nan lari a. Kot sa w pa konprann mwen la? Ou gen dwa sou mwen. Ou gen otorite sou mwen, ou pa gen otorite sou pitit ou a. Ou pa gen okenn otorite sou li, l ap pale toujou. Mwen menm epòk mwen, epòk mwen m te fè yon bagay konsa de papa m, li t ap kale m nan lari an. M pi gran, kòman m rele m nan? Ou pral enpoze m oubyen w ap rele m? Oh, ou serye la? Cheri, ale m ap rele w. Ou mèt ale. Bon, ok. Bon, pwa m ap kwaze w. Anpil. M ap rele w, ou mèt ale. E ou sa k timoun nan? Lè m di w, m panse menm lè w pa ta gen respè pou mwen, ou pa t ap fè l devan demwazèl la. M panse demwazèl la pou m ta klase l, pou m ta di l ke l pa gen plas la, ke w gen mèt deja. Écoute chérie, ou se pitit mwen, en début de tout, ou se pitit mwen. Ou dwe m respè tout kote. Demwazèl la la, w ap eksite konsa sou mwen. Hein? Ki jan de pitit ou ye? Konplis ke papa l ki ap pwoteje papa l tou, oubyen li vèmin, donk. Ou renmen m epi w ap manke m respè. Hum? Cheri, kontwole w tande, m renmen w anpil. Men w ap fè bagay pou nou ba yo vire, ok? Ou pa fè anyen ki mal ou menm. Cheri, prensip la, mwen se granmoun. Ou fè sa w vle. M toujou gen rezon. La loi du plus fort est toujours la meilleure. Mwen toujou gen rezon sou ou. Ou konprann? M toujou gen rezon. Alò la ki rezon w ap ban mwen la? Ou toujou gen tò. Met sa nan kay nou. W ap gen pwoblèm la kounya menm ta pran mesye mwen yo, m ap fredi nan lari avèl, w ap gen pwoblèm paske w ap fè l. Ti Mansou, m se papa w, m p ap janm dakò l. Ou te ka pa demwazèl la tou. M konnen sa. M konnen sa. Ou pa konn sa. Èske w ap di m sa m dwe fè? Ann ale. Mwen k ap di w sa w dwe fè oubyen se ou k ap di m? Bon, nan ka kounye a, m panse kontwòl la ka fèt paske w ap fè bagay la, m ta di nan tan nòmal, yon papa ta sipoze fè. Ou konn sa k fè m tèt la mare? Se paske m santi m ta pran yon gwo dènye. Waw. Ou konprann? E m t ap santi m t ap on sans si m ta fè l devan demwazèl la. Sa vle di, kontwole sa w ap di yo, cheri. Paske li pa janm two ta. An di yo bagay ki deranje la. Kontwole jan w ap pale paske li pa janm two ta. M ka fè w regrèt jounen jodi a. Jou sa a. M ka fè w retire nan kalandriye a. Ou konprann? Cheri, èske m konn sa manmi ap regle lè a? Ou ansanm a manmi? Kiyès k ap siveye pou mwen? Ou menm, pandan ou menm w ap siveye pou manmi an. Se konsa w bagay la, si w manmi pou kò l la, yon moun k ap siveye w, ke lè w bagay ou vle. Pa vre? Pandan ke mwen, mwen la avèk ou. M sou menm teritwa avè w, w ap fè tout sa w vle, pa vre? Ou sonje lè manmi te la? E mwen wi te zanmi w. Ou sonje sa? Ou sonje sa? E kounya, sa k pase? Kounya m panse w. Manmi pa t janm zanmi w non. Ou depase lè bòn kounya. Sa k pase kounya? Paske kounya ou vin manke tèt ou respè. Mwen menm mwen manke tèt ou respè kounya sa k pase? Wè, w ap tranble. Kote n ale? Kounya si yon lòt moun ki te wè ou nan demwazèl nan lari an, ou konnen l t ap bèl? Ou konn ki valè moun ki wè nou deja? Alò se pa yon premye fwa. On s'en fout chérie. On s'en fout. Alò kounya ki egzanp ou ban mwen? Ou konn nan ki sosyete n ap viv kounya? Ok, vu que jodi a kòmsi pa bon, ou tou ap entegre w ladan l. Se pa sa ditou. Se sa. Se pa sa ditou. Kounya m panse l p ap deranje w twop. Pou si m ta wè w avèk yon mesye ki ap fè bagay sa ap deranje w. Paske w ap fè l. M pa kwè w ap fè sa. Ann ale. M pa kwè w ap fè sa. E se si pwochèn fwa w fè sa m ap bay demwazèl la senti w m fè l kado. Se sa k fè n fre konsa. Se bon sa, nou pa fre monchè. Wè n pa gen kontwòl nou pèdi kontwòl nou nèt nan love ap trip sou moun. Ah, ou konn. Nou fre. Oh, nou fre vre wi. Ou wè sa. E sa k pi lè pa sa banm kontwòl bay yo non. Ah, ou konnen. Tout bagay poze wi men. Sa k gen la, sa n bezwen la menm. Ou pa depi nou wè, ou depi ou wè nou gentan konn pou kisa n la. Ebyen, mwen tande a, nou konn kòman pou n ye deja, ranje nou, nou konnen baz sa s on baz nòmal. Èske pa modifye bagay sa? Bon, m di w baz. Bagay la men kòman l ye. Se mete w byen fre, met lajan nan pòch ou. Non, se pou lajan ou konnen nou gen lajan deja. Sa pa bezwen fatige w nou gen. Tout sa k bèl la, jiskaprezan, nou poko menm yon ti jòf menm. Yo ban nou ti jòf. Men. Jòf nou bezwen? Ya. Si m al ba nou jòf la, e depi kounye a n pral prale. Ban nou jòf la epi nou tou ale. Ah, m pa sou sa, m pa sou sa. Ah, wap bloke. Nou wè, bon, ok, nou va fè m konfyans. Oh, pa konfyans. M pa ri ti mesye non, m pa renmen jan n ye a, m di nou gen bagay depi nou gen kòb. Nou pa di bagay, nou fè nou fon ti wè. Nou gen lajan ban nou wè. Pi konnya la n ateri sou tout dwòg, tout bagay. Nou pap di gwo mo, legim wi. Non. Oh, ou konnen poukisa sè la vin pale ansanm avè w? Oh, konnen poukisa. Se paske kay mwen vid depi 2 mwa. Ou konnen tout bagay sa yo deja. E mwen poko janm fè efò pou m voye kòb la. Ou te ban nou yon mwa, mwa gentan fin rive, mwen menm m pa konnen kisa m ka fè ankò. Bon, m pa konnen sa pral. e ou pral ban m itilite. Sèl bagay mwen m te kapab fè, se ale an pwovens. Oh! Ale an pwovens. Wi, se lekòl la m t ap pran. Imajine w, ou fin fè tout klas ou yo. Gen avni devan w cheri, petèt kisa nan pwovens ou pral, sa w pral regle lè w al nan pwovens? Paske m pa gen lòt opsyon. Se lekòl la m t ap tann mwen fini, mwen fin pran rezilta mwen. Non, l pap ka konsa, ban m di w, m gon ide. Ban m SMS la pou ou. Eseye rele Madlana pou mwen. Sa se yon bòn ide. Ya, ou konnen yo pral voye lòt demwazèl lan pati e sèl Dayenche k ap nan kay li pou rete. Antouka, fò m eseye. Ben ok. Grimas mwen fè. Ou wè sa? Sa son tès. Ah, men. Wè, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ah, Nem, e demen se. N ap monte demen? Demen. Oh, oh. A wè sa nou ye la, e menm kounye a n ap monte. Men demen. Nou pral nan bat nan maten, nan aprèmidi, nou pa siman kremas. Nou fre paske nou konnen gen tout tip de moun anlè a. E pa menm jan a nenpòt ti bagay nou konn ale, ti baz parèy. Oh, pa ban sa. Ah. Bon, gad wont lè nou sa. Wont, n ap wont vre paske n poko janm wè modèl fanm sa yo. Mache nan kè tout kote. Wont. Wont. Bon, m di w poko gen bagay konsa, poko janm wè bagay konsa. N ap swiv. N ap swiv. M ap tou pase kote m lakay. Mache. Cheri m la byen cho. Ah, mon prato plip. Gwo vant ti lapli, patnè m. Oh, gen lè tou, gen tan tou, bay rekòb li ye. Pa fè sa, lajan bay pwoblèm lajan. Ok. Kote tout pwoblèm gen te lajan. Pa gen pwoblèm. E a kilè, a kilè, a kilè pou m ba w bri la? Mwen m ka vini depi zòn 2 zè, depi 2 zè lòtbò a. Ok, se. Mon chéri.